M pa fè entwo jodi a, paske m ap pale de yon dat. M deside pale de 12 janvye, diferaman de tout jan ke nou menm lòt moun ap pale de li. 12 janvye te pran m pandan m sot lekòl, m fin manje, epi m al mete veso a nan veso sal, epi m monte kabann mwen. Paske m se yon moun depi ou pa tande m byen m antre lakay mwen, se kabann mwen m konnen. Epi tè a pran sekwe. M te konn se la fin du monde. M pa ka konprann sa k ap fèt la. M kouri, m chita sou kabann nan epi m ap swiv. Lè m gade m wè bagay, kay ap tonbe sou kay nou an. Epi m met jenou m atè. M retire zanno nan zòrèy mwen, m di, O Papa Bondye m nan, si se sa k pou fè m pa sove, m ap sove. Epi, se konsa, papa m te anba, anba nan lari an, e se lè m soti deyò, m wè eta deyò an te ye. Men m vle nou konn sa, si w la jodi an, 10 ans de cela, ou pa t mouri, se pa pi bon non, pi bon pase lòt yo. Men Bondye fè w gras. Èske w konnen jodi an, se defen yo t ap mete devan non m? Se defen yo t ap met devan non m? Men nou la, n ap viv toujou. Mwen aprann sa nan reflechi a 12 janvye. Mwen remake ke nou chak te gon 12 janvye. M vle nou konprann sa m di an. Èske w konnen 12 janvye ki te fè m kriye an, ki te fè w kriye an, te fè kè yon lòt kontan? Malgre soufrans lan, malgre lè li gade ozalantou, li wè sa k pase, men li te gon souri sou lèv li. Paske l te gon pitit, li te gon zanmi ki t ap soufri enjisteman nan prizon ki te libere jou sa. Èske w konnen 12 janvye se te kle ki ta pral ouvri anpil pòt pou yon pakèt jèn, pou yon pakèt moun? Jounen jodi a, si yo kapab ouvè bouch yo pou yo di, mwen menm, frape lestoma yo, se 12 janvye. Èske w konnen bra w ak pye w ki koupe an, aprè 12 janvye, se yon gras wi li ye, paske w te ka pa la jodi a. Misyon w potko fin akonpli. E w konnen gen moun ki gen de men yo, de pye yo, ki pa t pèdi pèsonn, ki pa t pèdi anyen. Chak fwa dat sa rive, se kriye yo kriye. Èske w konnen tou, gen moun ki pèdi pye yo, ki pèdi men yo, lè dat sa rive, se kri de jwa yo bay. Paske yo pa t panse yo t ap la jodi a. Pa fache si w wè yon moun ap danse, ap chante, ap debouche chanpay yon 12 janvye. Paske li rekonesan a Bondye, li rekonesan a lavi. Paske l te ka pa la jodi a. Sonje m di nou sa. Nou chak gon 12 janvye. 12 janvye ki te fè m kriye an ka te fè kè yon lòt moun kontan. Pa rete fokalize nou sou sa k te fè nou tris nan dat la. Men lè jou sa rive, pouse kri de jwa. Souri! Paske w pa t ap la jodi a. Genlè pa wè sa k te pase yo. Ou pa konn al regad videyo yo? Ou pa t ap la non zanmi m. Men Bondye fè w gras ou la. Dieu soit loué ou la. Sispann kriye lè dat sa rive tande. Men pito di Bondye mèsi. Kontan pito. Paske sa w akonpli jodi a ou pa t ap akonpli l. Ou t ap sou tè a. 12 janvye 2010, 12 janvye 2020, une date, mais toute une histoire. Aprè 12 janvye, gade kot peyi nou ye.